Bonjou, bonswa tout entènot mwen yo. Mwen salye w nan non Jezi. Mwen swete w byenveni nan premye sòti emisyon sa a ki se Servante de Dieu. Jodi a nou pote pou ou yon pensée biblique du jour. N ap pran ti poz, n ap tounen talè. Vèsè biblik nou pote pou jodi an, nou jwenn li nan liv 2 Korentyen, chapitre 5 et le verset 15. Nou pral li pou ou. Il est mort pour tous, afin que ceux qui vivent ne vivent plus pour eux-mêmes, mais celui qui est mort et ressuscité pour eux. Se te 2 Korentyen, chapitre 5 et le verset 15. Atravè vèsè sa a nou sot li pou ou a, nou pral rakonte w yon istwa ki te pase. Deux frères habitaient dans une ville d'Orient. L'aîné, homme sérieux, travailleur et croyant, vivait une vie droite. Le cadet, son frère, léger et dissipé, se livrait du matin au soir à une vie de débauche. L'aîné, ebyen, se te yon homme de Dieu ki t ap viv selon la parole e ke li te gen anpil krent pou Bondye. Kadè, li menm ki se frè li, li te viv nenpòt ki jan. Li te bliye si egzistans Bondye li menm li te la. Ebyen, lene li menm, li te mete li apa pou li sèvi Bondye. Kadè ki se te frè li, li te toujou ap sòti al bòbòche avèk zanmi e fè de bagay ki pou mete li dozado avèk Bondye. Malgre Lene te konn toujou egzòte li pou li pa fè de bagay ki pa bon, li pa t janm te konn tande. Ebyen yon bon jou, li te tonbe nan yon malè. Yon bon jou, pandan Lene te nan chanm li, epi li tande pòt li ap frape. Pandan pòt la frape, lè li te avanse, li louvri pòt lan, li te wè se te ti frè li, Kadè, ki te parèt avèk rad li plen san, rad li sal, e ke li t ap kriye, Gran frè, gran frè, tanpri ede m. Pandan li t ap kriye, epi gran frè a t ap mande l, Kisa ki pase? Kisa ki genyen? Epi se pandan li t ap rakonte gran frè li ke li sot fè yon zak, li sot fè yon dezòd, ke li tiye yon moun. Ebyen, moun sa li te tiye a, lapolis te lage dèyè li. Pandan lapolis te lage dèyè li, li t ap kouri, li al jwenn frè a pou frè a sove l. Frè a li menm, nan sansiblite li, li pa t kite lapolis pran li, li te chwazi retire rad ki sou ti frè a, li mete sou li pou l te kapab pran santans lan pou li. Sepandan, lapolis li menm, li te vin parèt, epi li pran gran frè a nan plas li, paske gran frè a te chanje rad ki sou li an, li te asepte pou l pran rad san an ki te sou Kadè a, pou l mete sou li, pou l te kapab pran santans lan. Epi li te fè Kadè al kache nan kay vwazin yo, pou ke lapolis li menm li pa t gen men, li pa t pwente lèdwa sou li. Ebyen, sa te pase konsa, Kadè te arive sove, e ke Lene li menm ki te gran frè a, li te arive ale nan prizon pou ti frè li. Pandansetan, li nan prizon an, yo pral pwononse ebyen li pou yo kapab kondane li amò. Ebyen, se konsa li mande yon papye avèk yon plim pou li ekri de mo pou l kite pou ti frè li. Epi pou l kapab di li, li pran kondanasyon pou li, li pran tout sa yo di yo, li dakò pou li kondane amò, men a yon sèl kondisyon, rad ki sou li a, pou li gade li pwòp, paske rad sa a, se te sou yon moun ki pwòp li te ye, pou li pa fè de bagay ki sal pandan avèk rad sa a ki sou li a. Ebyen, se konsa yo te vin kondane Lene ki se gran frè Kadè nan plas Kadè, ebyen Kadè li menm li te vin libere pa rapò a sa frè l te fè pou li a. Ebyen, lè ke Kadè te vin wè gran frè a ki se Lene, li dakò pou l pran tout fado sa yo pou li, ebyen li te vin konvèti. Lè zanmi yo vin chache li pou li sòti, li di, non, m p ap ka sòti, paske rad ki sou mwen li pwòp, mwen pa ka al benyen nan bagay ki sal ansanm avèk li ankò. Se konsa istwa a te pase, se konsa sa te tris pou Kadè, se konsa sa te tris pou Lene tou, paske li te yon gran frè ki te toujou ap bay Lene konsèy, malgre l pa t janm te konn tande, li te arive pran de moman difisil pou li, li te arive dakò pou yo kondane l amò pou yon krim ke ti frè a te komèt. Se konsa, se poutèt sa nou te li avan 2 Korentyen 5 vèsè 15 lan pou ou, paske Jezi li menm li vini li mouri pou nou, li pran tout fado nou yo, li mete sou do li, li mouri pou nou pou li te kapab sove nou, e ke jounen jodi an, nou bliye, nou bliye se Bondye li menm li te vin mouri pou nou. Nou fè de bagay pou nou rann Bondye tris ankò. Malgre sa, li mouri pou nou. Malgre sa, li adwat Papa l, l ap plede pou nou toujou. Ebyen, frè m ak sè m yo, se poutèt sa nou pote konsèy sa a pou ou jodi a, pou w kapab tounen zye w vè lakwa, pou w kapab sonje tout mati, tout sa Bondye te pase yo, se te pou mwen ansanm avèk ou. Mèsi. Se te sè w, se te Ketha André, emisyon pa w la, Servante de Dieu. Tchaw, n ap tounen pou yon lòt.